Eleksyon nan yon peyi e pati politik, nou pa kapab di eleksyon pa posib nan peyi a. Men kounye a, si w di m, à l'état des choses actuelles, èske nou ka fonse tèt bese nan eleksyon? M ap di w genyen anpil palye, anpil paramèt pou n manyen pou nou kapab rive nan kesyon elektoral la. Pa egzanp, mwen kwè ke kesyon sekirite a, nou pa kapab di n ap pote tèt nou nan eleksyon avèk kote ke se bandi ki gen zam nan men toupatou. Sipoze gen yon soulajman pou popilasyon an avan ke nou ta rantre oubyen avan ke nou ta pale de eleksyon nan peyi a. Eleksyon se yon bèl egzèsis, donk se yon egzèsis demokratik, kidonk kèlkeswa moun k ap fè politik pa ka pa kwè nan eleksyon, pa ka pa renmen eleksyon. Men sof ke nou menm nou prè, nou prè pou n patisipe, men kounye a la, èske Leta li menm li prè pou l fè eleksyon? Èske kondisyon yo reyini pou ke eleksyon li menm li kapab fèt nan sans ke l dwe fèt la? Eleksyon se yon bon bagay, nou konnen sa deja, men kontèks sitiyasyon n ap viv aktyèlman la, li mande pou nou kapab pa prese, pa presipite, menm lè fòmasyon an li vrèman enpòtan pou nou, n ap toujou bezwen sa. Men eleksyon an, peyi a bezwen sa, paske li tan pou nou dote peyi a de dirijan ki eli, ki legal, pou pèp la tou kapab twouve l nan leben. Men sekirite a e gouvènans ki la, li rete pou nou yon priyorite avan ke tout bagay kapab mete an plas pou pèp la an konfyans pou y al vote tou. M pa kwè ke gen yon estrikti ki wè moman an la eleksyon kapab reyalize. Gen anpil paramèt, gen anpil kondisyon ki pa reyini. Yonn nan bagay yo se kesyon ensekirite. E nou genyen 2 gwo depatman, se 2 gwo elektora nan peyi a, Lwès e. Donk mwen se reprezantan pati politik Ansanm Nou Fò nan nivo depatman an. Donk mwen panse se yon santiman de fyète pou nou kapab patisipe nan non e pati politik Ansanm Nou Fò pou depatman an. Yon santiman de fyète poukisa? Paske kòm jèn k ap fè politik, jwenn yon tèl inisyativ, donk mwen panse ke se ekstrèmman enpòtan. Bon, m pa konnen si li konn fèt deja, men si l pa t konn fèt deja, donk mwen, mwen vle ke l kontinye. Donk se yon bèl egzèsis, donk anpil bèl tematik trete, e m kwè ke tout reprezantan pati politik ki te prezan yo, donk yo byen enbi de ansanm de tematik ki te trete pandan 2 jou enfòmasyon sa yo. L ap trè trè enpòtan pou pati politik Ansanm Nou Fò. Poukisa? Paske donk se vrè ke nou prezan atravè tout peyi a, men si n ap pran o nivo Nòdès, donk pa t gen yon prezans ki te parèt regilyè. Men m panse yon tèl fòmasyon, e mwen menm mwen la kòm reprezantan, donk m pa pral, kòmsi tout sa ke m anmagazine yo, m pral kenbe yo pou mwen, donk nou pral distribiye yo. E donk nan nivo sa, m panse l ap fè byen, l ap fè gran byen a pati politik la. Eleksyon se yon bèl egzèsis, donk se yon egzèsis demokratik, kidonk kèlkeswa moun k ap fè politik pa ka pa kwè nan eleksyon, pa ka pa renmen eleksyon. Men sof ke nou menm nou prè, nou prè pou n patisipe, men kounye a la, èske Leta li menm li prè pou l fè eleksyon? Èske kondisyon yo reyini pou ke eleksyon li menm li kapab fèt nan sans ke l dwe fèt la? Donk si se pou pati politik lan, donk nou prè, men kounye a la, donk an nou, m te kab di, mete an kesyon, èske Leta li menm li prè, èske kondisyon yo reyini pou ke yo kapab òganize eleksyon? Men kanta nou menm, nou prè. Wi, m panse pou nou menm pati politik Ansanm Nou Fò nou prè, men kounye a la, èske Leta li menm li prè pou l òganize eleksyon? Donk, m pa pral di Leta prè ou pa prè kòm pati politik, men kounye a la, donk se kisa, èske se pa rapò a lansman machin elektoral lan, pa rapò a kondisyon yo ke nou menm n ap gen pou nou anvizaje, pou nou gade, analize, donk lè sa a, donk n ap ka di Leta li menm li prè. Men nou menm kòm pati politik, donk nou ka reponn pou tèt nou ke nou prè, e ke la, si ta gen reprezantan Leta ki prezan, li ta bon pou nou kesyone yo, pou nou mande èske yo menm yo prè pou eleksyon. M se Noël Emilius Fils, mwen se sekretè depatmantal pati politik Les Engagés pour le Développement ki gen ti non jwèt li EDE, moun trè byen konnen nan peyi a e aletranje. Donk, jodi a nou kontan pou patisipe nan dezyèm jounen fòmasyon Leta ayisyen ap òganize pou pati politik yo e dirijan e ki ap responsab pati yo nan depatman yo, Nòdès an patikilye. Donk, nou kontan pou nou te kapab. Se yon fòmasyon konsa, li vrèman itil tout, li vrèman itil pati yo pou kapab ba yo zouti nesesè pou yo kapab konnen dabò sistèm elektoral la e ajisteman ki fèt ladan l, pale, debat, men osi l pèmèt nou menm nou fè konesans avèk elit politik ki ap dirije pati yo nan depatman Nòdès la, men li pèmèt tou ke nou kòmanse prepare e outiye nou pou n byen konnen sistèm ki pral genyen pou mete an plas la avan lontan. Nou konnen deja pati politik EDE li menm, li gen yon jan ke li menm li konprann e li pozisyone pa rapò a sitiyasyon aktyèl la. Eleksyon se yon bon bagay, nou konnen sa deja, men kontèks sitiyasyon n ap viv aktyèlman la, li mande pou nou kapab pa presi, pa presipite, menm lè fòmasyon an li vrèman enpòtan pou nou, n ap toujou bezwen sa. Men eleksyon an, peyi a bezwen sa, paske li tan pou nou dote peyi a de dirijan ki eli, ki legal, pou pèp la tou kapab twouve l nan le byen. Men sekirite a e gouvènans ki la, li rete pou nou yon priyorite avan ke tout bagay kapab mete an plas pou pèp la an konfyans pou y al vote. Sa ki te enterese m, se mòd dòganizasyon pati yo, estrikti ke yo menm yo bay la, nou santi nou nan byen paske pati politik EDE li menm kòm pati modèn, li reponn a ansanm de kritè ke e ministè lajistis li menm li egzije, e notamman nou gen ankò plis de mouvman jenès, mouvman etidyan e menm de mouvman ouvriye ke nou menm nou mete tout kouch nan sosyete a an evidans e ke nou kontan wè tout estrikti sa yo menm ke leta li egzije an, pati a li reponn a estanda sa yo. Men yonn nan bagay ki te ankò enteresan pou nou, se modalite elektoral ke yo pral fè a, nan sans yo teni kont de kantite moun ki dwe vote nan yon biwo de vòt, paske teknikman, e fòk eleksyon an li byen fèt, e fòk moun yo tou alèz, e tout sitwayen gen tan pou yo patisipe nòmalman, pou pa gen yon grann kantite de pèsòn, epi pa gen tan, pa gen ase de tan pou yo vote. Donk, nou panse tout eleman sa yo te enpòtan pou n abòde. Mwen se responsab kominal pati politik An Avan nan Fò Libète. Donk nou te resevwa envitasyon an pa responsab ki ap òganize atelye sa a e kòm reprezantan pati politik nou te reponn a envitasyon an pou nou tande kisa ki ap prepare nan kesyon eleksyon. Men sepandan, e kontèks e sekiritè ke n ap viv e jounen jodi an la ki fè ke nou menm nou pa nan nou pa nan eleksyon pike devan, men sepandan e nou panse ke li enpòtan dabò fòk nou prepare e pati yo e nou menm ki reprezantan pati a e sa ke nou aprann nan atelye an la nou pral e mete l an pratik nan pati ke nou reprezante. Donk nou te reponn a envitasyon ke yo te fè nou. Bon, apa de kriz sekiritè la, nou gon kriz imanitè tou, nou gon kriz sosyal. Donk nou ap gade e de deplase entèn nan peyi an. La nan Fò Libète, nou genyen plizyè moun ki soti e nan Mirbalè. Donk sa vle di ke nou nan yon kriz imanitè ki fè ke menm si nan sitiyasyon politik nou ye la nou pa pral rezoud li, men sepandan sipoze gen yon soulajman pou popilasyon an avan ke nou ta rantre oubyen avan ke nou ta pale de eleksyon nan peyi a. Nou menm nou prè pou nou patisipe paske konstitisyon an fè nou dwa sa, nou gen dwa kòm sitwayen pou nou patisipe nan eleksyon, men sepandan li klè ke nou pa nan eleksyon pike kole e kontèks nou ye la a e li pa fè nou e ak pou nou patisipe nan eleksyon. Men sepandan nou menm tou nan An Avan nou kwè ke genyen, si nou ta kapab rele l revizyon ki ta ka fèt o nivo de konstitisyon an, sa se de demach m panse ke nou ta ka kòmanse si tout bon vre pou si nou ta vle e patisipe oubyen fè yon eleksyon demokratik e ki kredib. Men fòk kanmenm fòk gon moun ki reyalize eleksyon. Fòk gon sektè, fòk gon gwoup moun ki reyalize eleksyon. Donk nou pa gen pwoblèm avèk moun ki ap òganize eleksyon, men sepandan, pwosesis elektoral la sipoze reflete sa konstitisyon an di an, ki se yon pwosesis demokratik e fòk li kredib. Nou genyen kòdonatè nasyonal nou ki depi 2020, depi lè li te depite ki te fè yon travay sou kesyon konstitisyon. Nou menm nou jije ke genyen dè atik anndan konstitisyon an, fòk nou omwen nou ta ka chwazi ki rejim politik ke nou vle patisipe, fòk nou al gade kesyon èske son premye minis, èske son vis prezidan, èske son katèl majistra ke nou bezwen. Donk tout sa yo se de bagay ke nou panse ke popilasyon an ta ka pale pou yo di sa yo vle, kòman yo konprann eleksyon ta sipoze dewoule. Donk se popilasyon an ki bay manda, se yon apèl Être candidat se yon apèl pou servir, e servir se popilasyon an. Donk, fòk nou tande vwa popilasyon an ak revandikasyon yo. Jean Mercier Lamour se responsab kominikasyon Pati Ayisyen pou la Demokrasi, PHD. Tankou ou sot di l, nou sot patisipe nan 2 joune de fòmasyon sou kesyon ranfòseman pati politik ke la prezidans e la primati te mete sou pye. M panse ke se 2 joune enpòtan de travay ki pèmèt ke nou fè yon evalyasyon, ki pèmèt ke yon ansanm de done ke nou genyen pou nou defini estrateji ki sipoze fè nou abouti a sa nou genyen kòm pwojè politik, sa nou genyen kòm ideyoloji nan pati a. M panse ke se te trè enpòtan e nou bezwen jan de seyans de travay sa yo de fason pli regilyè pou pèmèt ke lidè pati yo gen plis enfòmasyon, lidè pati yo konprann lojik pati yo pi byen. Paske tankou m te di l talè a nan apwòch ke m te fè a, pati politik yo bay gran rezilta vrèman nan pakou politik peyi a. Paske n ap wè ke gen moun ki rive nan tèt peyi a ki pa janm fè pati de okenn estrikti politik, e sa ap pral antrave desizyon moun ta sipoze pran, li pral yon aprantisaj ki pral pèmèt ke letan ke l konprann lojik lan, sa pou l fè a, ap pase sou li. M panse ke se vrèman enpòtan, e nou menm nan PHD, nou pral genyen pou nou kontinye òganize des séances de travail konsa pou pèmèt ke nou gen plis zouti pou nou kapab vann sa nou gen kòm ide, kòm ideyoloji. M pa kwè ke gen yon estrikti ki wè moman an la, eleksyon kapab reyalize. Gen anpil paramèt, gen anpil kondisyon ki pa reyini. Yonn nan bagay yo, se kesyon ensekirite. E nou genyen 2 gwo depatman, se 2 gwo elektora nan peyi a, Lwès e Artibonit, ki anba men bandi. Ou pa ka sikile nenpòt fason, gen anpil zòn estratejik ki nan men bandi, ou pa ka pase, ou pa kapab chita, ou pa kapab diskite, alevwa pou t al fè kanpay, pou t al nan biwo de vòt pou al vote. Men m panse ke si genyen de mizanplas, si genyen de desizyon k ap pran, de seyans de travay, de fòmasyon, li enpòtan pou nou kapab avanse e n ap tou pwofite mande pwotagonis yo, otorite yo, chèche mwayen pou rezoud pwoblèm sa yo afen ke nan yon tan ki pa twò long pou n pa kontinye avèk menm pwosesis tranzisyon sa a pou n kapab gen eleksyon nan peyi a. PHD antanke jèn pati politik, nou genyen patisipasyon nou 3 manm la nan fòmasyon an. Gen yon ansanm de done ke nou genyen, sitou avèk de entèvenan ki ap travay nan CEP. Gen yon ansanm de enfòmasyon ke nou genyen. Nou fwote lide avèk anpil lòt pati. Genyen anpil estrateji ke nou te deja defini, sa yo pral pèmèt ke nou gen plis done, nou gen plis enfòmasyon, nou gen plis konpreyansyon dè choz pou nou kapab avanse avèk PHD. Seyans fòmasyon sa yo, yo pral fèt avèk manm pati a nan tout nivo, ke ou kandida, ke ou pa kandida, e sa ap pèmèt ke nou bay plis rezilta nan eleksyon ki gen pou vini an. Bon, pratikman yo tout enterese, men lè nou rive de fason pratik, y ap pale nou de pwosesis elektoral la, de òganizasyon eleksyon, de modalite pou moun vote, eksetera, m panse ke sa te vrèman pratik pou nou. Reprezante estrikti OPL, Organisation du Peuple en Lutte, nan depatman Nòdès lan, nan fòmasyon sa. Yon santiman de, dabò, de sitwayen, e answit yon santiman de responsab. Mwen kwè ke tout sa ki gen a wè avèk fòmasyon, dayè se de bagay nou enterese a li, estrikti politik ke mwen apateni a ladann nan ki se OPL, nou kwè nan fòmasyon, nou kwè nan echanj, nou kwè nan pataj deksperyans, e ankò plis de fòmasyon ki pote l sou kesyon elektoral, lè nou konsidere kòman sa vital pou peyi a, menm si nou nan de sitiyasyon difisil, men nou pa kapab pa panse eleksyon paske se yonn nan bagay, yonn nan pa ke n dwe fè pou ke, akote de kesyon sekirite a, se yonn nan pa pou n fè si n vle soti kote n ye a, ebyen se yonn nan eleman pou n manyen pou n kapab jwenn yon isi a sa ke n ap travèse a. Donk, yon santiman de devwa, yon santiman de sitwayen, yon santiman de responsab de pati. A plizyè nivo. Pa egzanp, se vre ke mwen menm pèsonèlman, e yon bon pati nan estrikti politik lan, gen de bagay ki di la ki pa nouvo pou nou, kesyon òganizasyon, kesyon fonksyònman, donk se de bagay ke nou abitye avèk li, tout moun konnen o minimòm ke OPL se yon pati ki gen yon minimòm estrikti nan peyi an, men toujou gen de eleman nouvo, genyen de pataj deksperyans, genyen de atirans ke nou kapab fè pou nou gade sa ki kapab e prezante kòm menas pou nou andedan estrikti lan, nou gade sa ki pataje avèk lòt moun yo, sa ki fè pwen fò nou. Donk, mwen panse ke genyen anpil bagay lè n tande lòt estrikti politik yo, nan echanj, se toujou enpòtan. Donk, fòmasyon antan ke tèl, ou toujou genyen de bagay nouvo ke ou aprann nan fòmasyon. Eleksyon nan yon peyi e pati politik, nou pa kapab di eleksyon pa posib nan peyi a. Men kounye a, si w di m, à l'état des choses actuelles, èske nou ka fonse tèt bese nan eleksyon? M ap di w, genyen anpil palye, anpil paramèt pou n manyen pou nou kapab rive nan kesyon elektoral la. Pa egzanp, mwen kwè ke kesyon sekirite a, nou pa kapab di n ap pote tèt nou nan eleksyon avèk kote ke se bandi ki gen zam nan men toupatou. Donk, omwen, gon minimòm fò n genyen, fòk genyen yon apèzman ki fèt sur le plan sécuritaire e ki pou pèmèt ke non sèlman sitwayen yo, yo gon minimòm konfyans pou yo kapab envesti ri yo, pou yo kapab fè kanpay e kandida yo pou yo kapab o minimòm genyen yon ti kal trankilite pou ke sur le plan sécuritaire yo kapab envesti lari pou al fè kanpay. Donk jodi a la, m ap pran yon egzanp. Nou nan Nòdès, avèk ki santiman yon kandida ap soti nan depatman Nòdès pou l monte Pòtoprens pou l al nan DCPJ pou l fè pyès pa egzanp, pou l al nan imigrasyon pou l fè pyès? L ap soti, l ap deplase avèk kè sote. Sa vle di klima sekiritè la, pou ke nou plonje nan eleksyon, faut-il bien ke genyen yon apèzman ki fèt sur le plan sécuritaire. Sa se yonn nan eleman enpòtan pou ke nou kapab avanse plizoumwen nan kesyon eleksyon. Nou sot patisipe nan yon bèl fòmasyon ki te dewoule samdi 8 ak dimanch 9 nan Fò Libète. Fò m di nou, franchman, m te santi m nan po m. Rezon, mwen menm kòm yon jèn ki prevwa al nan eleksyon, gen anpil bagay m pa t konnen nan zafè eleksyon. Ebyen, atravè bèl fòmasyon sa, prezantatris la montre nou A plis B, men sa k gen nan eleksyon, men sa k gen nan biwo vòt yo, pwòp jou eleksyon an, ebyen sa fè m santi m nan po m. E kanmenm si m pa t nan aktivite sa m te ka regrèt. Men kanmenm m te prezan, gen anpil bagay m vin konnen kounye a nan zafè eleksyon. Ebyen nou menm anndan platfòm Jèn Avize, nou prè nenpòt lè yo deside pou fè eleksyon, lè gen sekirite nan peyi a, ap gen eleksyon, nou prè pou n al patisipe nan eleksyon. Bon, ta dwe gen eleksyon ki fèt nan peyi a depi 2022, si m pa twonpe. Men, jounen jodi a, avèk yon ensekirite k ap kraze labil peyi a, ensekirite nan tout peyi a, la, kanmenm, nou gen enkyetid nou pou eleksyon fèt jan ensekirite a ye nan peyi a. Men, jiskaprezan, depi Leta ayisyen deside pou dechouke kò gang yo, gang ak vès yo, gang ak sapat yo. Pase ban m di nou, ensekirite a se yon ensekirite byen pwograme. Se pa yon ensekirite jodi pou demen n ap ka kraze l, non. Pase pa panse ke se Ti Lapli, se Babekyou ki kreye ensekirite a, se pwoblèm nan. Ensekirite a kòmanse depi sou nèg ak vès yo. E se yo, jan peyi a ye la, li pi bon pou yo. W ap wè jounen jodi a, ou menm kòm ti malere, ou pa ka monte Pòtoprens. Pou w ta ale Pòtoprens, fò w ta peye yon vòl avyon oubyen yon vòl elikoptè. Pandan ke nèg yo konnen kisa y ap fè a byen. Ebyen, jan peyi a ye la, li bon pou yo. Lavi chè ap ogmante, ensekirite de jou an jou, kidnaping ap ogmante. Ebyen, la, eleksyon poko posib, jan l ye a. Men, si tout fwa y ap fè l, nou menm, Platfòm Jèn Avize, nou prè pou n al fè devwa nou. Pwopozisyon nou, se yon ralbòl li ye. Lè w di ke n ap fè eleksyon, gen yon bò k ap genyen, gen yon bò ki p ap genyen. Sa sa vle di? Ebyen, nou vin moutre ke ensekirite a fè nou byen. Lè kounye a, yon peyi konsa vin gon vag ensekirite, e chak jou teritwa pèdi, chak jou gen yon zòn ki swa gen yon dega ki fèt ladan l. Epi pou di m ke kanmenm n ap fè eleksyon nan yon pati n ap kite yon lòt. Lè konsa fòk moun, pa egzanp si yo di yo p ap fè nan lwès, y ap vin fè nan nòdès. Fòk moun nan nòdès trè veyatif. Pase la kounye a la, piske yo wè nòdès li menm, vag ensekirite a poko rive sou yo, ebyen la, se yon machandaj, se yon tantativ y ap fè pou yo wè si yo ta vini avèk menm gwoup gang k ap dechèpiye pòt Pòtoprens yo pou yo vin avèk yo la. Ebyen nan sans sa nou menm nou di non, eleksyon dwe fèt nan tout peyi a. Fòk yo mete yon prezidan ki eli pa pèp la, epi senatè yo, depite yo, majistra yo. Moman an la, nou menm n ap mande ban nou sekirite nan peyi a pou pèp la al nan eleksyon pou l vote moun li vle a. Li pa posib. Rezon. Sa ki gen la, yon prezidan pa ka vini di jou o landemen pou l retire sa. Non. M sot di.